Salut tout moun, Mèt Herby. Nou konn emisyon pa m anndan Se Kreyòl Show se chache pou n dekouvri jèn ki gen talan yo. Poutèt kisa, malgre jèn yo ap viv nan peyi etranje, petèt sitiyasyon ekonomik yo ka fè yo fè de travay petèt ki pa gen pou wè anyen ak pwofesyon yo, men nou menm nou chèche yo, nou mete yo sou plato a pou ou, pou yo menm pou yo vin eksprime, pou yo vin pale de kisa yo ye. N ap tounen aprè. Yes. Bon, zanmi m yo, se jan nou sot di l la la, jan nou konnen l deja a, nou gen ansanm avèk nou de jèn la ki gen talan spesyal e ki gen de pwojè ke yo menm yo genyen sou pye, nou vini la pou n kapab, pou yo kapab vin pale de pwojè yo, de talan yo, de kapasite yo e menm eksperyans imigran yo. Alò, zanmi m yo, m salye nou, m swete nou byenveni. E an premyè nou pral fè l jan l toujou fèt sou plato Se Kreyòl Show. E m ta renmen ke chak grenn nan nou la bay enfòmasyon pèsonèl nou, tankou pa egzanp non w, e nivo etid nou, e laj nou, etc. Avan nou ta dwe kòmanse avèk moun ki la a, men ou konnen jan nou toujou di l nan slogan pa nou an, les femmes d'abord, nou dwe mete fanm yo alonè. La belle madame, èske ou kapab bay non konplè w, etc. jan nou toujou di l la? Bonswa Mèt Herby, m salye tout moun k ap swiv mwen la tou, espesyalman fanatik mwen yo. Non pa m se Joseph Anaïka, mwen gen 20 tan, aktyèlman la mwen nan segond. M soti Matisan. Byen. Zanmi m? E bon, mwen menm avan tou m salye tout fan ki sou plato a k ap swiv Kreyòl Show, espesyalman Mèt Herby k ap fè yon travay pou tout kominote lan ki trè pozitif. Mwen menm non pa m se Oscar James, non datis mwen se Jackelo. Mwen soti di kote de Mibalè, Plato Santral, tout moun konnen l. E pou nivo detid lan, m tèmine etid klasik mwen. E brèf, m te antre pran inivèsitè lan, men bagay yo pa t fin oke, apre sa m te deside antre Chili. Nòmalman. Apre sa, n ap rive nan kad Chili an, n ap rive sou frè pa m. Brèf, Mèt Herby, m salye w e m salye tout fanatik show an e fanatik Bravo Haiti Officiel yo tou. E kòm yo konnen nou t ap fè deplasman pou n vin la a, nou te anonse yo sa. M kwè ke yo branche la tou, y ap swiv nou la nan moman sa. Bon, brèf, mwen se Wandesly F. A. Michel e m se yon Gonaayivyen, nou tèmine etid nou, bon, byen ke nou pa kontinye pou le moman, men m rete kwè pi devan nou ka kontinye avèk bagay yo. So, nou lèse peyi an, nou vin bay vi an yon lòt direksyon, n ap chèche kèk lòt bagay pou nou ka akonpli misyon an jan ke nou dwe akonpli l lan. So, m rete kwè ke nou la e m sou plato a, m kontan avèk ou maten an, bon, n ap tann sa k pral vini yo. Byen, zanmi pa m. Bon, m salye w Mèt Herby. Ya. Bon, mwen se Ternio Saint Lusman. Ok. Mwen se yon moun ki soti nan Pòdepè. Ok. Bon, m salye tout fanatik nou yo tou k ap swiv mwen. E m ta swete pou yo kontinye swiv nou, pou yo ban nou plis kouraj de sa n ap fè. E nou menm n ap toujou ka ankouraje pou nou ba yo tout sa nou nan pati pa nou. Bon, non datis mwen, se T Gérard. Nivo detid mwen, uityèm ane. Bon, sa k fè pou moman an kounye a m pa kontinye etid mwen, se paske de sitirasyon lavi nou. Ok. Bon, ki fè nou vin kapab, nou vin kite peyi nou, antre peyi Chili, ki fè nou pa kontinye etid nou. Bon, konnen sitirasyon ayisyen an, sitou kominote ayisyen an, kòman sitirasyon an ye pou nou, bon. Pi devan nou va konn kisa Bondye ka di pou nou epi pou nou wè kòman nou ka kontinye. Se byen sa zanmi m yo. se jan nou tande l la, ki vle di nou sot swiv la, gen yon kesyon, gen de kesyon ki enpòtan nan enfòmasyon pèsonèl yo tou m toujou renmen poze. Pa egzanp, nivo pwofesyon nou te gen Ayiti, pa egzanp, èske nou gen yon pwofesyon, chak grenn nan nou la, èske gen yon bagay nou te konn, nou te aprann kantmenm oswa nou te aprann li tou nan yon fason pratik, lè m di nan yon fason pratik la, kote ke w te nan yon travay, se koz ou t ap travay ki fè w te vin konn sa w fè. Èske nou chak la gen yon kapasite nan nou menm ki pa gen pou wè avèk vi atistik nou? N ap kòmanse avèk la madam avan. Paske fò nou mete fi a lonè. Ekskize m frè pa m. Nou konn sa, nou konn sa. Yeah, la belle madame, fè m sonje non an ankò. Anaïka. Anaïka. Yeah, èske w gen yon nivo pwofesyonalism nan ou, kòmsi yon pwofesyon nan ou? Yon bagay ke w te aprann Ayiti, etc. Fòk moun yo konn sa. Kesyon an ti jan li ye. Ou pa sonje tèlman ou gen twòp. Wi, tèlman m aprann, chak sa m aprann kite. An nou bay youn nou fini. Bon, mwen se yon dansez. Epi mwen aprann kosmetoloji. Ok. Epi m te kòmanse nan enfòmatik, m pa t fini. E ki aktivite ekonomik ou te konn ap mennen Ayiti nan fason pou w te antre lajan? Oswa si pa t genyen, oswa se sou kont paran w te just ye, ou te lekòl sèlman? M te lekòl sèlman. Apre sa, pa t gen aktivite ekonomik ou t ap mennen Ayiti. Byen sa. E ki dat menm ou kite Ayiti? M kite Ayiti 11 novanm 2017. Byen sa, ok. E n ap kontinye frè pa m? Bon, mwen menm m kapab di an gwo, brèf, pandan m te Ayiti an, m te kòmanse nan fakilte. Men, m kapab di sa, an jeneral, sitiyasyon ekonomik lan pa t pèmèt m fè kontinite lan. Ok. Men brèf, m te plis stabilize m o nivo datis lan. Paske m te still toujou ap fè mizik depi Ayiti. Tout moun te apresye m e mwen menm m gen yon kantite moun tou ki dèyè m sitou nan lye ki kote m t ap sikile. Epi m te gen yon klèb tou sou kont mwen tou an gwo m t ap jere, te toujou fè pwogram chak wikenn ladan l. Se avèk sa yo ki fè m te antre yon ti kòb. Ok, se byen sa. Sa se aktivite ekonomik ou t ap mennen Ayiti. E ki dat ou kite Ayiti, Lecouleur? M kite Ayiti 28 janvye 2017. Ok, se byen sa. E ou menm zanmi pa m, ki aktivite? Brèf, k ap gade l e wè stil la tou. Ou pral retwouve w nan sa m pral di w lan. E m se yon ansyen foutbolè. Jiska prezan m toujou jwe tou. Men m pa jwe menm jan ke m te konn jwe epòk ke m te Ayiti. E m se yon nèg tou ki te fè yon ti pase nan mizik lan. M pa t twò rete ladan l tou parapò jan bagay yo te ye nan peyi pa nou. E m te konn mennen ti aktivite mwen, m rantre ti lajan m nan foutbòl la. Pa t twò gran pase sa akoz ou konn kòman peyi an ye. Epi brèf, te vin fè yon ti rete nan mizik lan, bon, ou konnen. Dèfwa nou menm, nou te ka al chèche kèk bagay pou nou fè, pou nou bay tèt nou kèk opòtinite pou nou rantre lajan, wi. Men ou konnen granmoun pa nou yo gen yon bagay lakay yo. Sa vle di, li pi fasil pou yo wè pitit pa yo a fin lekòl, se dèyè yon biwo ke li chita. Sa vle di, li difisil pou ta jwenn yon ti jèn tankou pandan li fin lekòl, ou dimwens pandan l lekòl, pou l ta al aprann soudi, epi pou l al aprann yon seri de lòt bagay ki te ka pèmèt li rantre lajan pi fasil. Men non, akoz de granmoun yo ki mete yon mit nan tèt yo, fòk yo se yon doktè, ou dimwens fòk yo se yon avoka, avokat, ou konprann sa m di w lan, sa vin fè ke, epi, jèn yo pa vin chèche branch kote ke yo te ka rantre lajan pi fasil lan. Yo jis rete fin lekòl epi al aprann yon bagay, bon aprann bagay la menm si w pa chwazi kite peyi an pou w al swiv sa ke w aprann nan, ou p ap rantre lajan avè l, ou konprann? Se tou sa yo ki pèmèt nou menm jounen jodi an nou deyò peyi an. Ya, se byen sa. Zanmi pa m, èske w kapab ba nou menm kesyon an? Mwen menm, bon, m gen pwofesyon nan tèt mwen. Premye pwofesyon m fè a se, m pa konnen pou peyi nou sa rele plonbri. Plonbri? Wi. Ok. Plonbri. Aprè, bon, gras a Dye, m rive, m gradye ladan l. M tèmine. Ok, byen sa. Plonbri. Aprè, m vini, m fè enfòmatik, m gradye ladan l tou. Ok. Gras a Dye. Ok. Bon, sa se pwofesyon m gen pèsonèlman nan tèt mwen. Gen kèk ti pwofesyon m aprann ak kèk. Ok. Bon, moun pa m men, vrèman pwofesyon pa m se de pwofesyon sa yo m aprann. Ok. E ki aktivite ekonomik ou te Ekskize, fò misye di w sa tou. Li se youn nan moun ki pase prè de 15 a 20 tan, li pa viv Ayiti lontan sa. Ok. E ki aktivite ekonomik ou t ap mennen Ayiti? Ya, bon, Ayiti, bon, aktyèlman, Nan epòk m vin kite an Ayiti, m kite an Ayiti kèlke des années de 1997. Ye, ou pa nan peyi a lontan? Non, m pa nan peyi a lontan. M vwayaje nan peyi a men m pa. Ou prèske pa ayisyen? Non, prèske. M te vin aktyèlman, m te vin antre Santo Domingo, m al fè vin Santo Domingo. Se la m aprann tout sa m te bezwen. Epi, aktyèlman, bon, vi an te sitèlman fasil, m pa fin di l fasil ale. Men, gen ti pwoblèm de ekonomik nou te genyen nan peyi nou. Ou konprann, paske granmoun nan, lè granmoun yo la, se pou yo ta ede w nan kèk ti bagay. Ok. Bon, yo vin pa kapab, se ou ki vin chèche mwayen posib pou kòman w ka ede granmoun yo. Ok. Bon, se sa m te sètoblije rive nan peyi an, m vin al aprann. Men kòm, kòman dirèj, vin pa t esplike w talè a vrèman vre, mwen nan laj la aktyèlman la, laj 36 an. Ou gen 36 an? 36 an, gras a Dye. Ok, zanmi m yo! Alò, se jan nou sot tande a la, e nou rive nan yon faz pou nou ta pran yon ti poz, n ap tounen aprè. DKL 7. Non, non, living up, non, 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 se Kreyòl Show. M vin prezante nou on show depi l fè 8 è edmi l pase sou Facebook la l pa lòt ke sou Kreyòl Show ki prezante pa Mèt Èpi depi l fè 8 è edmi nou mèt branche sou Kreyòl Show yo sou Kreyòl Show branche sou Kreyòl Show sou Kreyòl Show ki prezante pa Mèt Èpi sou Kreyòl Show chak dimanch nou mèt branche depi l fè 8 è edmi sou Kreyòl Show yo. Sou Kreyòl Show, show k pi cho sou Facebook la chak dimanch depi l fè 8 è edmi, nou mèt branche ansanm a Mèt Èbi, yo Mèt Èbi live nan bavon. Sou Kreyòl Show, yo, èvè talon gen depi w bezwen pase nan Sou Kreyòl Show, tcheke Mèt Èbi sou Facebook. Ou mèt son DJ, ou mèt son komèsan, depi w bezwen pase nan Sou Kreyòl Show, tcheke Mèt Èbi, Mèt Èbi live nan bavon e woule di nèg yo sa. Mèt Chiyann nan, baw! Bon e zanmi m yo se jan nou sot swiv la la. Kounya la nou pral kontinye nan yon faz ki pi enpòtan. Tout moun konnen cho a e chili l ye e atis yo e chili yo ye pa vre mezanmi? Chili nou ye. Kisa k pase li enpòtan pou ke moun k ap swiv moun sa yo pou n konn pou n kapab konnen ki eksperyans moun sa yo antanke imigran nan peyi a. Premye kesyon m pral poze nou zanmi m yo, e pou chak grenn nan nou menm, jan nou fè l avan an, madam ap reponn anvan, aprè sa lòt moun k ap kontinye ap kontinye. Ki rezon k te fè ou kite Ayiti? Pèsonèl. Rezon sa pèsonèl. Se byen sa. Èske ou ka eksplike nou eksperyans ou antanke yon imigran, imigran nan peyi Chili? Bon, m pa gen anpil bagay m ap di paske depi lè m vini isi. Ou ka pale yon ti jan pi fò. M pa gen anpil bagay m ap di paske depi lè m vini isi, mwen pa travay, m pa fè anyen m di. Ok. Sèlman lekòl. Ok, eksperyans ou se etid sèlman. Etid sèlman, yeah. Se byen sa. E ou menm zanmi m, ki rezon ki te fè w kite Ayiti e eksplike nou eksperyans ou antanke imigran nan peyi Chili. Mwen menm, m kapab di, tankou sitou nan liy ke m te swiv lan, se pa li menm ke paran m te vin pou mwen. E se manman m ki te deside fè m kite. Brèf, m kapab di mwen menm, an gwo, rezon ki fè m kite Ayiti, se manman m. Li pa t vle m te toujou ap viv nan lokalite kote m ap viv, sitou m te gen anpil rayiman o nivo de sa m t ap fè. Ou konprann? Manman m te fè m kite l, epi frè m lan, m te gen yon frè m ki te isit avan m, epi ki te regle tout bagay mwen, fè m antre isit. M kapab di o nivo imigran, tankou kisa m antreprann pandan m isit lan. Lè m te fèk vini isit, depi lè m vini, frè m nan te jis vin chèche m, m te kite kapital lan, m t al viv nan andeyò ki se Chiyàn. M kapab di m fè 6 mwa Chiyàn. Rive m rive, sou responsablite frè m lan m te ye tou. E byenke l te fè m vin rive al travay tou, m kapab di sa, nan fri m t ap travay. Epi apre sa, m vin antre Santiago, m panse m gen yon nonb de tan Santiago, depi lè an tou, m ap travay nan Santiago. Ok. Ou konprann? E an gwo, pou esperyans mwen isit, ki pa twò mal pou mwen menm. E sitou pou paran m, byenke pandan m vini an, m pèdi manman m ki te fè m antre isit lan, m kapab di se sa ki make m, ki ban m plis pwoblèm nan vi m ke isit lan, e sitou m pa t asiste. Fineray manman m, m pa t asiste fineray manman m, se sa mwen menm m kapab di ki yon ti jan ban m pwoblèm pandan mwen menm nan Chili an, men m pa gen twò twò gran enkonvenyan. Ok, se byen sa. Bon, m swete menm ke ka petèt enpe twò ta, men kanmenm fò m di w kòdoleyans kanmenm, ou konprann. E frè pa m, nou ka fè kontinite ansanm avèk ou. Ki dat, ki sa k te fè w kite Ayiti, di w ap kite Ayiti, e eksperyans ou antanke imigran nan peyi Chili? E brèf, Mèt Èbi, pou m byen di w, m pa t vrèman gen destinasyon pou m te kite peyi an. Koz ou konnen gen de bagay lè yo rive nou antanke jèn, granmoun yo pran desizyon pou nou e nou oblije asepte a sa ke yo deside pou nou an. E lè m te fèk rive Chili, pou m byen di w tou, m apèn gen 5 an depi ke m ap viv Chili. Lè m te fèk rive isit, pandan m t ap mache konsa, epi m pa t menm pale lang lan. Mwen te wè yon machin kanpe, m te tou pè. Epi pandansetan, m wè se yon blan ki adrese m lapawòl, m pa konn si pou m te di ni monte ni desann. Tousuit, mwen te kouri rive jwenn yon Ayisyen ki te tou pre an. Misye te pale, epi lè misye pale avè l, blan an te di l ke li bezwen yon moun pou travay. Epi se konsa, m vin fè prè de 3 zan m ap fonksyone ansanm avèk blan, 3 zan edmi m ap fonksyone ansanm avèk li. Men sa ki plis make mwen nan istwa vi mwen Chili, se lefèt ke m ap travay de 6 è di maten epi pou 8, 9 è di swa, epi mwen gen kòb nan men m, mwen pa ka manje. Kisa l ye? Lè m vini lakay mwen, m tèlman vin ta e m fatige, pandansetan ke m fatige an, se pen m ap achte, bagay ki tou prepare pou m manje e ki pa ka met kò a anfòm vre. Paske n ap travay trè di, epi m te toujou ap panse kilè m ap soti nan sitiyasyon sa. Epi brèf, konsa se konsa, plizyè ane konsa, plizyè ane m ap soufri. Kèt, lè m vin resi jwenn kèk moun, m vin viv avèk yo, epi moun sa yo, yo menm, tankou lè yo gen tan, yo fè manje, epi nou vin nouri. Sa ki te plis epate m, se lefètke m gen kòb e m ap soufri. M pa konn si w konprann, tankou m travay, m gen kòb wi, men m ap soufri e kòb la nan men m. E se pa di m ap fè a kòb lan pou di m pè depanse l non, men se parapò avèk tan an. Se sa ki plis make m depi ke m ap viv Chili, se sa ki plis rive sou mwen nan tout eksperyans ke m fè. Ok, byen sa, byen sa, bèl eksperyans. Zanmi pa m, èske ou kapab fè kontinite a pou nou? Ya, bon, mwen menm, kòman m di w, bon, se yon moun ki kite ann Ayiti kèlke de tan. Paske se pa dirèkteman m sot Ayiti m vin Chili. Paske de Ayiti m antre Sendomeng, paske m fè anpil tan andeyò Sendomeng, bon, m te gen yon kouzen m ki antre Chili epi lè m vin nan kominikasyon ansanm avè l, li vini l ap esplike m kòman vi an ye. Ou konprann, lè moun nan oparavan l rive davans, li gen dwa di w men kòman vi an ye epi li p ap vin ba w an ba w dirèkteman sans tout bagay yo ye. Epi, nou te vin nan kominikasyon vrèman vre, li di, monchè, bon, lè a ta alèz pou antre, bon, m deside m pou vin de Chili. Epi, vrèman vre, gras a Dye m vin deside m antre Chili, rive m rive. Pa de gras a Dye m rive, m fè apwè de 15 jou. Epi bon, rive m vin rive isi vrèman vre, bon, misye vrèman vin mennen m nan ti travay ki te gen, bon. Aktyèlman la, depi m vin Chili, se la m ka kapab di w m gen 2 zan 3 mwa Chili la, m nan ti travay la. Bon, ou konnen sitiyasyon Chili, sitou nou menm imigran, lè w rive nan peyi etranje a, blan an toujou chèche yon fason pou l itilize w nan yon fason. Vrèman kòb pou w ta touche nan travay la, se pa li l peye w. Men lè w rive yon kote nan yon peyi, ou imigran, ou sètoblije fè l paske ou pa ka dòmi nan lari. Prensip. Sa fè, aktyèlman, m kapab di w, jiska nos jours, se nan ti travay sa m kenbe m la, ta Bondye vle la. Pa gen de chwa paske depi w nan ou deyò, ou sètoblije fè sa w jwenn. Ou oblije fè, ya. Paske ou gen pwofesyon nan tèt ou vrèman pou w ta travay, men si w pa jwenn pou travay sou pwofesyon an, bon sa w jwenn la, se ou sètoblije fè. Nòmalman. Men gras a Dye, m ap di mèsi Bondye epi mèsi konpatriyòt mwen yo ki ban m fòs e kouraj toujou pale ansanm avè m, pran kouraj. Lavi a pa fini, lavi a kontinye. Ya zanmi m yo, se jan nou sot swiv la la. Gen youn nan bagay ki pi enpòtan nan tout sa k ap fèt la. Alò se kisa k pase? Malgre jèn sa yo, sitiyasyon ekonomik yo, jan nou toujou di l la, fè ke yo fè de travay ki pa gen pou wè ansanm avèk kapasite ke yo menm yo genyen, n ap tounen aprè poz la. Pafwa, vi a konn tèlman parèt nwa pou ou, tout sa w fè konplike. Zanmi ap ba w vye konsèy, Men se ou k pou met tèt ou an plas pou jwenn yon solisyon. Pou jwenn yon solisyon pou kenbe tèt ou wo. Pou soti ak dinite w pwòp. Paske vi sa a pa fasil. Se lavi mwen m pa ka kont opinyon. Si w chwazi viv nan lanmou w ap viv lanmou mizerab, lanmou mizè, mwen menm m pap kapab mwen menm paske m pa ka soufri, m pa gen pasyans mwen m pa ka soufri. Kote fè a cho a la cheri, se la m bat li. Pafwa, menm moun ki te ka ede w ap imilye w, di w sa yo pa ta dwe di w. Ou konn menm arive panse pou w ta touye tèt ou. Ou konnen, pa fè lach. Pa fè lach paske plis w ap viv fò w soufri. Plis w ap viv fò w pran imilyasyon. Se ou k pou batay pou w soti ladan l. Goumen, goumen joustan souf ou prèske koupe. Paske, lè l pi fè nwa, se lè sa l pral jou. M gade kisa w ka fè pou mwen. Alò m pa konnen. Pou vin dèyè travay. Se sa patwon. E lè w di Bob Marley mouri? Bon ou konnen. M pa sonje kout jwèt Bob Marley te kout konsa non. Pa Bob Marley non, e jis Dèlo. Dèlo. Men Dèlo nan dlo frè m. M pa travay pou jan de moun tankou w non frè m. Sa k pase? Monchè Dèlo, w ap vin dèyè travay Dèlo, gon jan w dwe konpòte w baz. Oh, m pa bon toujou? Ebyen, si w bon, ou pa t bezwen tiye Bob Marley. To the world, you might be one person. To one person, you might be the world. And love is what we need to save this world. Se pa mwen menm ki la. Mwen vrèman santi lavi an pa gen sans pou mwen. M pa konn sa pou m fè, m pa konn si pou m monte, si pou m desann. A chak pòt ke m frape, anyen pa mache. Vrèman m vle fou cheri. Cheri, pa dekouraje vre konn bagay yo konsa yo di w pa genyen moun toujou ap gade w mal. Never put off till for tomorrow what you can be done today. Don't be discouraged. Life is not easy. You gotta fight for what you need. This is life. Be a warrior. Don't be afraid of struggles. You were born to win. Bon, Louis-Marc nou konnen se jodi a nou te mete w pou vin dèyè kòb la. Men kòb la pa tonbe nan men nou non frè m. Non, sa fè plizyè randevou, sa fè plizyè randevou nou ban mwen konsa, paske jodi a m pa soti pou m pa al avèk kòb mwen. Bon, Louis-Marc, pou m byen di w, ou di jodi a w p ap soti pou w pa ale avèk kòb la. Men se jodi a nou te mete w frè m. Non, jodi a mwen menm wi, nou ban m kòb la, m al chache mèt kay la pou l vini, vin touche kòb, vin touche kòb kay la. Louis-Marc, imajine w, se yon Ayisyen parèy mwen ye. M konnen tout sa w fè pou mwen, Louis-Marc. E tout sa w fè pou mwen yo, gendwa yon frè m pa t fè l pou mwen. Yon tonton gendwa pa t fè l pou mwen. E pa sèl jodi a m ap fè sa non. E pa sèl jodi a m ap fè sa. M ta swete sa byen. Ouf, m pa ta vle non. An dènye fwa, an dènye fwa lè m retounen li p ap soti pase m p ap, li p ap, bagay la p ap soti konsa. Ou p ap gen chans vin fè deblozay. W ap jwenn kòb la. Ben ok. Alo? Ban m di w yon bagay. Kisa w pral di m pou m tande w la ankò? Tande m non kolòn, e pa kolòn mwen ye menn. Yo baz, wè on sèl bagay mwen menm m te kapab di w. Wè jodi a la mò w a touke an kouri an kouri an. Wè baz, di m ok, ban m on dènye repons. Kilè w ap jere m bagay mwen an menm? Bigo baz, Bigo, ban m di w. M p ap menm pase lakay la ankò menn. M pral kot Lady a menn. M ap fè Lady a jere m, li ka jere m. Ah toujou konsa wi. An feminis sa pa janm jere w epi sa ap vin banm kenbe yo baz wè E kwè m di w m p ap pase lakay la ankò menn. Ebyen ok, depi se ou menm ki di m. Depi w pa sou blofè, depi w pa, depi se pa nan jwèt w ap pase. Ebyen, m dakò. Tenis sa pa chè non cheri. 500 mil pèso m achte l. 500 mil pèso? M pa t konnen. Epitou, kiyès ki pral di? Men, m pa fin fè sa konfyans, paske ou konnen pawòl toujou mache, yo di w lè yon moun raje gen zòrèy, sa ki ladan l, se li ki ladan l. E ou menm k ap di l? Non, mwen menm e zanmi m, pwòp zanmi m, m p ap ka fè l. Wè sa w fè a, ou konn pou ki sèl rezon m kontinye pale ansanm avè w? M p ap di w pou ki rezon, men w fè bagay pou m pa ta janm pale avè w ankò. Men non monchè, w pa serye monchè. M di w m bezwen moun pou travay, men ki kot kot tip de moun ou voye kote m nan, kote m nan la fè? Baz pa janm eseye fè m bagay konsa ankò tande frè m. Yeah man, m di w piga w janm eseye fè m bagay konsa ankò. Si son si son si son konplo, di m son konplo. Even though your life keep burning in problems, even though you're poor, or anything you gotta do or say turn against you, you know what? You gotta be strong and keep your smile. Stay positive, be authentic, fight for what you want. Life is a gift and health is precious. Be a warrior, never try to surrender. Ya represent the whole world. Resist like a lion. Be hard like a monster. Flying on problems like eagle. Fight, fight, fight. I say fight to resist. Looking for your happiness, knowing that you are gorgeous. Live your life with no stress. Don't try to be depressed. You should know that you are dope ass. Move first, move first, move first. And you will meet your success. You will see that you were born to win. If you can do it, you can do it, I can do it, so we can do it. Let's make our life be better. Let's be winners. I say it again, we were born to win. Let's fight. Ok mezanmi se jan nou sot tande a la premye kesyon map poze nou tout m pa konnen moun ki vle reponn mwen l ka reponn mwen avan kòm la fanm li ka reponn mwen eske nou 4 la ki la eske son staff ki la oswa se jis kòmsi pou di w de moun kap travay endividyèl pou yo fè yon kolaborasyon de yon pwojè? Brèf nou se nou se yon staff Nou se yon staff e nou gen plizyè pwojè ke nap travay sou yo. Men pwojè nou genyen ki gentan an kou ki se Sa w fè se li w wè. E m rete kwè ke nou gentan gen prè de 3 ou 4 epizòd ki gentan sòti nan lari an kap kap fè raj. Sa vle di nou la, nou ansanm, nou gen de pwojè nou vle kontinye ansanm avèk yo e nou pa vle lage bay. Se rezon sa k fè nou la ou jwenn nou an staff. Ok. Bon e pou fè kontinite avèk sa frè a di a, nou kapab di sa, depi w wè nou 4 la la, nou kapab di s on sèl la nou ye. Mwen menm ki kapab di sa, m s on atis an rap mizik e ki kanpe pwojè rap mizik mwen an pou n ka fè kontinite avèk pwojè nou ki se Bravo Ayiti e nou gen yon seri ki an kou la. E ki se sa w fè se li w wè, m panse ki kapab pote de zide pou sosyete nou an sitou jèn parèy nou ki se ayisyen, jis pou nou ka avanse vè lavan. Brèf. Ok, se byen sa. Se byen sa. Mwen menm, ki rezon k fè m poze nou kesyon an? Kesyon sa a, anvan m te poze nou l, se sa k mennen m la. Ou konprann? E se sa k fè nou la pou nou menm. Men avan tou, e mwen t kwè ke Menm ke se yon staff kap travay, men nou chak gen yon figi, gen yon pèsonaj ke nap vann anndan Bravo Haiti. Se de sa m vle n pale. Kòmsi, pa egzanp, m ap kòmanse a la madam. Non atis ou, depi kilè w adopte non sa e ki rezon ki fè se konsa w rele? Non atis la se Déesse Neyou. M adopte non sa depi lè m fèk kòmanse nan sinema. E ki rezon ki fè se konsa menm ou chwazi rele tèt ou? Déesse Neyou. Bon, se pa mwen menm ki bay tèt mwen non an. Se youn nan moun k ap fonksyone avè m yo, avè m nan ki ban m non an, ki se Otantik. Ok. Ki te chwazi rele m Déesse Neyou. Ok. Se byen sa. E zanmi pa m? Ya, mwen menm, tout moun deja konnen l, sitou pou fanatik k ap swiv nou yo la, e ki se Jackelo Homie. E m kapab di mwen menm non sa m vini ansanm avè an, gen yon atis, bon m pa bezwen al lonmen non l, m trè prefere. E m vin avèk non pa m nan ki se James an anglè. E m vin avèk Jack lan, m pran l nan James lan ki vin fè Jackelo a. Homie an vle di mwen menm. Sa vle di tout kote m pase, homie, sa vle di se mwen menm ki nan zòn nan. Ou konprann? An gwo m kapab di e jan ke mwen menm m ap fonksyone nan Bravo Haïti. E nou genyen de, kòman m te kapab di sa, de spektak ke nou vle pote, ki fè mwen menm jis entegre m nan Bravo Haïti avèk menm non m ki se Jackelo Homie an, m jis fè yon stab nivo mizik mwen an, byen ke m gen anpil pwojè nan mizik mwen ki an kou pou m ta fè, men m vle sosyete m nan avanse vè lavan, e mwen renmen Bravo Haïti. E sitou avèk, e m kapab di sa, e Otantik, se youn nan ekriven nan Bravo Haïti ki fè plis bagay, ki se frè nou ankò. E m jis adopte ansanm avè l, e m renmen travay l ap fè a paske m jwenn anpil moun sitou lè m pataje seri m yo ansanm avè yo, ki di Jackelo gon travay k ap fèt. E nan mizik mwen, m konn jwenn de kòmantè e menm jwenn plis kòmantè ki rive sou mwen nan seri an ki fè m plis stabilize m nan sinema. Byen sa, se byen sa. E zanmi n ap kontinye ansanm avèk ou. Wè, bon. M kwè moun yo konn sa l ye deja, e se Dèlo. Non datis la? Ya, non datis la se Dèlo. E non sa a, li vini de yon zanmi mwen. Ki se Pierre Louis Johnson, e ke Dyèl lan, se mwen ki te ba l non. Epi, nan fonksyone ansanm, misye te vin chwazi di mwen l ap rele m Dèlo. Men Dèlo a se nan non nòmal mwen ke l sòti. E mwen te kwè ke se depi Ayiti, mwen te konn toujou nan mouvman sa. Mwen te toujou nan mouvman e nan Le Bambou, Le Bambou Club, e m te pòtpawòl ladan l tou. Pandansetan, m te yon aktè e chantè ladan l tou. Epi mwen vin isi, e Nou fè kontak, nou fè kontak. Lè nou miltipliye kontak yo, nou vin kwaze avèk twoup Bravo Ayiti e nou vin jwenn Otantik k ap fè yon bon travay nan moman an la e n ap toujou kenbe. Epi nou kontinye pèfòme. Lè se Dèlo, nou jwenn Dèlo. Lè se sou non Dèlo a n ap pèfòme, tout moun jwenn Dèlo yon jan. Lè se sou non Krizolove la tou, nou jwenn Krizolove nan jan pa l. Sa vle di m fonksyone a de non ki se Dèlo e m kwè sa w fè se li w wè. Se Dèlo a tout moun ap jwenn ladan l. E pandan yo jwenn mwen ladann sou Dèlo a, m kwè yo jwenn, y ap jwenn yon konpòtman diferan tou. Paske nou gen yon lòt pwojè ki se Regleman k ap vini la, y ap jwenn mwen sou non Krizolòf e y ap jwenn mwen gen yon lòt konpòteman ladann tou. M pa konn si w konprann, sa vle di m fonksyone sou de non sa yo. Bon, n ap bay wi, n ap met plezi pou fanatik yo. Ok. Ou konprann? Se byen sa. E ou menm zanmi pa m? Bon, brèf, tout fanatik yo deja konnen non an se Ti Jera. Ti Jera? Ya. Bon. Pou mwen vre, bon, se yon bagay m te sitèlman renmen depi lè m ap leve. Ok. Pati sinema, bon, aktyèlman, m pa t ko gen kapasite pou m te patisipe nan pati sinema. Bon, vrèman vre, brèf, m vin jwenn frè Otantik ki vin plis enterese m, ban m konsèy de sa, bon. M di bon frè m, pandan w vin ak pwojè a devan, men m te deja gen pwojè a vrèman nan tèt mwen. E se te la pou wè mwen reyalize vrèman vre, bon. Ok. Nou deja akò ansanm, bon. Ok. Vin mete m rilaks mare epi n ap travay pou fanatik yo epi menm tan tou fanatik yo ede nou travay. Se yo k pou ban nou sipò pou nou pase. Byen sa. E gen yon bagay ki enpòtan m bezwen nan nou. M bezwen nan nou la pou nou kapab di m. E eksplike m de pwojè ki ke nou menm nou reyalize ansanm nan, ki se jan w sot di talè a, kòman l rele ankò? Sa w fè se li wè. Sa w fè se li wè, se li menm ki mennen m la. M wè se yon Gade, se yon trè bon pwojè k ap mache e m wè l gen anpil bèl leson ladan l. Kisa k te pouse nou menm se imaj, kòmsi se leson sa pou nou pote nan pwojè sa menm? Ki moun ki prè pou reponn mwen konsa menm? Ba nou kòmsi globalize l nan yon ti bout tan pou nou. Brèf, mwen felisite Otantik paske se li menm ki te vini ansanm avèk ide sa. Men ide sa, li te vini ansanm avèk li, li pa t vini avèk li pou nou te fè yon seri. Li te vini pou nou te reyalize yon fim konplè. Men lè ke m chita m pale avèk Otantik, mwen di Otantik, brèf, si nou pran l, nou fè l fè yon fim konplè, gen de bagay nou bezwen fè parèt, gen de leson nou vle fè sòti pou moun k ap swiv nou, nou p ap gen chans gentan fè yo sòti. An nou fè l yon seri, epi moun yo ap gen chans ni nan premye sezon e dezyèm sezon, y ap jwenn tout sa ke nou ta dwe di yo e yo menm tou yo ta anvi wè e anvi tande tou. Se sa k fè jounen jodi a nou genyen Sa w fè se li w wè kòm yon seri. Èske nou jwenn kòmantè pozitif e negatif sou pwojè sa? Èske nou santi pwojè sa byen reyalize? Èske nou santi nou jwenn nou nou menm kòm aktris, aktè ki patisipe nan pwojè sa? Èske nou santi travay la ap mache tout bon vre? Brèf, an gwo m santi. M ta renmen la madam reponn mwen tou. Eskize m si m dekoupe w, men mwen renmen lè fi, kòmsi ou wè fi, lè fi kanpe yon kote l ap pale de sa l fè, se yon lòt bagay lè 100 gason kanpe yon kote. Ki vle di, ou wè ou menm ki la, ou vo plis. Alò mwen m se yon nèg m tèlman djòlè, e pa machis non men m se yon nèg mwen ye. Men kantmenm ou vo plis kantmenm. Pale nou de pwojè sa, pwojè kòmsi fim lan, kòman w santi pwojè sa ap mache sou moun yo, èske w santi moun yo vrèman yo jwenn ou de wòl ou jwe a? Wi, moun yo vrèman rejwenn mwen nan wòl mwen jwe a paske m jwenn anpil moun ki felisite m, konsa tou m jwenn de kòmantè ki pa fè m byen, men m pa dekouraje. Kòmantè ki pa fè m byen yo ban m plis fòs pou m vanse. Ok, se byen sa. E nou menm mesye, m pa, bon, m panse ke nou menm tou nou resanti nou tou nan sa k ap fèt la, e kòmsi nou resanti ke moun k ap swiv nou yo, moun, leson sa n ap pote bay moun yo, nou santi moun yo vrèman wi, gen yon felisitasyon, e gen yon kontinite ke nou menm nou wè ke moun yo mande nou. Pa vre? Wi. Ok. Bon la, sa w ap fè a, paske fò w jwenn kritik. E si w pa jwenn kritik, ou pa gon ankourajman pou w avanse ladan l. Se kritik la k pou leve w vin fè w gen plis kouraj pou w avanse. Ya, se byen sa. Mezanmi, pou jan jèn sa yo ap travay di e byen konsa pou yo pote yon leson nan yon travay si ekstraòdinè ke sa, li merite yon sipò. Mwen menm, daprè mwen menm, m wè ke ta dwe gen yon sipò, e sa k fè m pral mande poze yo kesyon pou yo eksplike nan yon ti bout tan Èske yo jwenn sipò e kòmsi nou pa bon m pa vin mande pou nou vin fè piblisite la pou nenpòt moun ki ta sipòte nou men m bezwen konnen sèlman èske nou jwenn sipò pou pwojè sa ki sou pye a la. Brèf, e nou poko jwenn sipò. Yonn nan bagay ke mwen te chita pale ansanm avèk reyalizatè nou ki se Otantik, mwen te di Otantik, pa gen Kanaran san dezè. Sa vle di fòk nou travay nan dezè a, epi lè nou rive Kanaran pou nou ka rejwi. Sa vle di pandan n ap travay nan dezè a tou nou asepte soufri. M pa konn si w konprann. Sa vle di nou fè pati pou n soufri a, nou bay yo deja. Sa vle di kounye a la nou nan wout kote ke nou devan dezè a, nou rete tou senpleman pou yo ouvri pou nou, pou nou rantre. Paske si nou gen yon sponsor ofisyèl nan moman la, li pa lòt ke Bravo Haiti Official. Ok. M pa, alò m santi ke nou travay pou nou jwenn li men m santi, m santi ke kominote ayisyèn nan, nou pa sipòte jèn ki gen talan an. Gen anpil jèn k ap regle yon pakèt bagay serye nan kominote a, fòk yo gen yon sipò. Alò m pa vin mande, m pa vin di, m pa vin mande fòk nou bay sesi, men non. Sipò a se nan ki sans? Sipò a se ka sèlman ou ka annik toujou pibliye aktivite mesye yo ap regle, e si yo ta gen yon bagay pou yo ta gen pou fè pou mwen, mwen te kapab kolabore ansanm avèk yo tou pou sipòte yo nan yon sans. Ebyen zanmi m yo, nou rive nan moman pou nou ta mete fen nan bout sa a, paske kisa k pase, e gen lòt travay ki gen pou fèt ankò, m panse ke mesye nou pa ka, mesye dam nou pa ka rete nèt, fòk nou fini, pa vre, gen lòt aktivite ki pral regle, pa vre? Alò, antanke Bravo Haiti, e m pa fè l pèsonèl, m ta plis renmen kòmsi pou di w, pou youn nan nou ta chwazi pote yon konsèy, yon pawòl fòs. pou moun k ap vin aprè nou. Premyèman, pawòl la dwe soti nan nou menm tou, nou fè l pou tèt nou epi nou bay pou lòt moun k ap swiv nou tou. M pa konn kiyès ki ta renmen bay pawòl sa. Brèf, mwen rete kwè ke nan vi an, a chak sa yon moun ta anvi reyalize, pou reyalize l fòk ou aplike, fòk ou swiv liy nan jan ke ou dwe swiv li an, jis pou reyalize l. Byen ke gen anpil moun ki reyalize yon seri de bagay, yo rive, men yo pa alèz. Men ou menm ki reyalize l, ou pran tan, e sa w ap fè a, ou soufri pou li, moman w ap rejwi an, mwen rete kwè ke menm Satan ap avè w, paske ou redi pou li, e sa ou redi pou li an, ou aprann li tou, ou fè l nan sans ke ou dwe fè l la, ou fè l rive sou moun nan jan ke l ta dwe rive a. Lè sa m santi ou prè, ou p ap pè kritik, paske sa k ap fòs ou, paske sa w fè a ou konnen l, se yonn nan rezon k ap pèmèt ou pa pè kritik. Moun mèt ap kritike w sa se koze moun nan koz sa w fè w fè l dwat. Yeah. E an gwo bon, mwen menm m kapab di, e sitou pou moun k ap swiv mwen yo, sa m kapab di yo, travay ak fòs, konnen demen si Dye ve w ap reyisi. E toujou fè tout bagay w ap fè, fè l an pozitivite, paske rèv ou, pasyon w, se pou w rive kote w vle rive a. E yon moun ki kwè nan sa, egzijibleman, sa w vle atenn, objektivite w vle atenn nan, w ap atenn li kanmenm. Kwè nan tèt ou. Yes, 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 yes. Se byen. E menm sa tou, nou kwè nan tèt nou e nou kwè nan fanatik nou yo. Yeah. E n ap tann nou, paske se apati de nou menm pou nou ede nou, pou nou avanse. Bon, m kapab di w sa Mèt Èbi, byen ke bon, piblikasyon, men nou kapab di l, sa ki pi gwo choz pou w fè pou nou ki se Bravo Haïti an, ou ka pa sponsorize nou jan w vle an, jis abòne avèk chanèl nou ki se Bravo Haïti Official, epi swiv seri sa a ke nou lage chak samdi ki se Sa w fè se li w wè, m panse w pap egrèt e egzijibleman w ap jwenn yon bagay kanmenm kèlkelanswa moun ou ta ye an k ap bon pou ou e k ap fè w gen fòs pou avanse vè lavan. Bravo Haïti Officiel. Mèt Herby fè yon ti prete m plato a tou piti. E fanatik yo, e nouvèl ke m gen pou nou, mesaj ke m vle fè pase nan moman sa la, kisa l ye? Nou se yon staff k ap travay ansanm e nou gen lòt aktè ki travay avèk nou, tankou lè w ap pran yon aktris ki rele Landa, e nou gen pwojè ansanm avèk li. Byen petèt kote ke ou ka jwenn li nan yon pwojè avèk nou, w ap jwenn li sou chanèl pa nou an ki se Bravo Haïti Officiel, men ou p ap ka jwenn li sou Landa Officiel la, ou p ap ka jwenn li sou li. Sa vle di tout fwa ke ou abòne avèk Bravo Haïti Officiel, ou ka toujou abòne avèk Landa Haïti, koz gen de pwojè w ap jwenn li sou Landa Haïti, ou p ap jwenn li sou Bravo Haïti Officiel. Se menm jan an tou Papi G Nèg Nen an, gen de pwojè w ap jwenn nou ladan l ansanm avè l, ou p ap ka jwenn li sou Bravo Haïti Officiel la. Se 3 chanèl sa yo, m rete kwè ke gen de pwojè si nou anvi wè yo, se abòne avèk yo jis pou nou ka wè sa aktè yo ap fè e kisa k ap vini tou, ki nouvo pwojè ke yo genyen. Alò se tou sa ke m te anvi di nou fanatik yo, m konnen nou renmen nou, fè sa pou nou, nou menm tou n ap travay pou nou satisfè nou. Bon, Mèt Èbi, m te kontan ansanm avè w jodi an. Sa m ka di ti jèn parèy mwen yo, se pou yo kwè nan tèt yo, toujou rete pozitif nan tout sa y ap fè, epi kritik pa kritik, pou yo kenbe la, menm jan ak DS Nèg. Byen, byen saj. Donk, epi sa m te bezwen di fanatik nou yo tou, epi nou gen yon lòt chanèl la, nou, kòman frè a te vin di nou, ke 4 pou 4, benyen chen an, chat la benyen chen an. M ta renmen pou yo abòne ak chanèl la pou nou tou, epi kenbe di, pa lage nou, ban nou fòs e kouraj pou nou kontinye avanse. Nou ale. Bon, se byen sa zanmi m yo, jan nou sot tande a la, mwen menm nou tou, mwen menm nou tou konnen ke fò m ba nou yon ti pawòl tou. Malgre bèl pawòl, bèl konsèy m ta pral ban nou yo, e m sot tande yo nan bouch mesye dam yo la, m pa konn si se otantik ki vòlè kaye m nan ki pote bay mesye dam yo. De tout fason, mwen m ap toujou di nou, kwè nan tèt nou. Ret moun ou ye a, e vle sa w ye a. Se te Mèt Herby, anndan Se Kreyòl Show, ki toujou dispoze li menm pou l fè dè misyon pou kominote a, pote tout sa ki enpòtan pou ou. Pa bliye, si w wè m gen ti bagay sa nan figi m konsa la, ti tèt mwen byen kle konsa la, Tamou l ye, li pa lòt. Ou konprann? Baw! DKL7 No, no, living up, no, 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 Se Kreyòl Show. Se Kreyòl Show. An m vin prezante nou on show depi l fè 8 è edmi pase sou Facebook pral pa lòt ke sou Kreyòl Show ki prezante pa Mèt Èbi depi l fè 8 è edmi nou mèt branche sou Kreyòl Show yo sou Kreyòl Show branche sou Kreyòl Show sou Kreyòl Show. Ki prezante pa Mèt Èbi si Kreyòl Show. Chak dimanch nou mèt branche depi l fè 8 è edmi si Kreyòl Show. Yo, si Kreyòl Show, show k pi cho sou Facebook la chak dimanch depi l fè 8 è edmi, nou mèt branche ansanm a Mèt Èbi. Yo, Mèt Èbi live nan bavon. Si Kreyòl Show. Yo, èvè talon w genyen depi w bezwen pase nan Si Kreyòl Show, tcheke Mèt Èbi sou Facebook. Ou mèt son DJ, ou mèt son komèsan, depi w bezwen pase nan Si Kreyòl Show, tcheke Mèt Èbi. Mèt Èbi, li vin up avè w e ou le di nèg yo sa. Mèt Chiyann nan, baw! Listen up. Trauma Recording produce you. Fo, fo, nigga. Yeah, again and again. Listen up. G-Bo be back, G-Bo be back. Fason mwen rap, mwen drop, mwen di G-Bo be back. Mwen vin beke yo, beke yo, vin blese yo, blese yo, vin blaze yo, blaze yo. Mwen gen skills, mwen gen flow. G-Bo be back, G-Bo be back. Fason mwen rap, mwen drop, mwen di G-Bo be back. Mwen vin beke yo, beke yo, vin blese yo, blese yo, vin blaze yo, blaze yo. Mwen gen skills, mwen gen flow. Lè m di G-Bo be back. Se pa yon imitasyon, kèk tan mwen gen nan frè. Kèk sa pou yo son kout baton. M gen skills, m gen rhyme flow. Kiyès sa se Fofo, si w bezwen konn sa k rap, ebyen mwen menm ou better know. Nan yon tyès m vin pwouve l. Fò pase m ou pap twouve l. M vin pou n rape m ap pwouve l. Gen djòlè, gen djòl alèlè, mwen pa janm di sa m pa ka fè. M pa janm pè, sèl pè m genyen sè ke m pa janm pè nèg. Eh, tout sa k pa du plen ki blada. M vin pete yo kou blada. M vin degrade tout gada. Fè yo konnen m son bada, m son baka, m son blaka nan rap la. Se mwen ki nan first class la. Bon flow, yeah, se mwen pran plas la. G-Bo be back, G-Bo be back. Fason mwen rap, mwen drop, mwen di G-Bo be back. Mwen vin beke yo, beke yo, vin blese yo, blese yo, vin blaze yo, blaze yo. Mwen gen skills, mwen gen flow. G-Bo be back, G-Bo be back. Fason mwen rap, mwen drop, mwen di G-Bo be back. Mwen vin beke yo, beke yo, vin blese yo, blese yo, vin blaze yo, blaze yo. Mwen gen skills, mwen gen flow. Se F-O, F-O, m kou G-Bo nan fes yo. M vin la pou m defye tout sa k doute sou konpetans mwen. Rap mwen pap janm ka nan kontresans men. Se youn nan rezon pou wè bon flow te gen enpòtans. Sou beat sa m fè gam, e rap mwen trè gam. Epi tou l gen ram, gen fanm dèyè m pou bèkam. Lè m di G-Bo be back, ou pa pral tande that. Men de preferans ou pral tande pito fo fo. M kiss beat sa twò bèl, kite l woule pou nèg yo ka tande. Oh oh, gad nèg yo ki gentan anvi rap. Se nòmal, se M-Keys best beatmaker nan vil la, nigga. Yeah, yeah, Duclain, baby. Mass Rap, dènye lame. Drama Record. Oh oh, Fofo, beat la poko fini non men, sa w fè la? An, li poko fini? Ebyen ok. Kòm genyen beat toujou, mwen pral moutre yo m ka fè tout. Sa k ap di yo king, ale tous vous faire foutre. Yo wè m yo pran kouri tankou lè machann wè meri. Yo ta renmen m peri, men m dekole kou J Perry. Yo panse m pè wi, poutan se yo ki pè m wi. Nèg sa yo fè m ri, mwen se chat yo se souri. Mwen pap janm soumi, m tankou grafiti nan mi. Nèg yo vle teste m on mi, yo nwizib tankou momi. M fè sa m vle sou beat like bon flow. Teste m nan rap game nigga, fò gen bon flow. Beat sa pral tounen frèt pou ou gad jan m ap wonfle w. Ou better poze w, non mwen se Fofo. M pap janm ka G-Bo be back, G-Bo be back. Fason mwen rap, mwen drop, mwen di G-Bo be back. Mwen vin beke yo, beke yo, vin blese yo, blese yo, vin blaze yo, blaze yo. Mwen gen skills, mwen gen flow. G-Bo be back, G-Bo be back. Fason mwen rap, mwen drop, mwen di G-Bo be back. Mwen vin beke yo, beke yo, vin blese yo, blese yo, vin blaze yo, blaze yo. Mwen gen skills, mwen gen flow. Sa w tande a se sa, nigga. Ricardo, fuck the world. Envesti anvan gate. Tretman degouden. Delma 19, baby. Cité 4, KDH. Duclain, baby. Yeah. Fo, fo, nigga.